yo pa fasil menm non. Jodi a nan play li ye tonton, fòk n al nan play la kanmenm. M pral dèyè Daline la kanmenm pou n ka al nan play la. E sa l ye, pa gen cho non. Oh, sa w fè la? Oh men m ap tann ou. Kòman w ye la? Kòman w ye madanm? Mwen anfòm e ou menm? Sa w regle menm? Mwen trè byen. Kòman bagay yo ye? Tout bagay ok. Oh, epi jodi a la, kounye a la m fèk ap nonmen non w la. Eh, sa k pase? M di m pral dèyè w la pou n al nan play. Ah, m prale. Mwen deyò m ye la, nan wout la m ye la. Li fè yon solèy epi li fè chalè. Kounye a la m di nou pral nan play la, paske pa gen cho. Ya wi, sa k ap fèt menm? Ah men ou konnen nou la, n ap swiv. Ya wi. Aprè sa kòman bagay yo ye? Tout bagay anfòm. E ou pa wè Davi nan liy nan la? M pa wè Davi non. Ah bon, li te di mwen li pral nan play tou, bon m pa konnen, m ap gade pou mwen si m jwenn li. Si n rankontre, bon, li te di m li gen pou l al nan play la. E gen Ose tou, m te wè avèk Ose. Li te di m jodi a la li ka al nan play la, bon, m pa konnen. M ap gad si m wè li. Si m wè l kanmenm tou nou pral nan play la, bon, ou konnen pa gen cho. Kounye a la, e kote w ap bay la? Mwen menm? Men, ann tou ann ale, ou konprann? Kote moun t ap rive wi. Ann tou ann ale. Amen, nou ap fè wout la ansanm, pa gen kote moun ta pral devan la. Amen, dakò. Ou mèt tou ann tounen. Amen, ok. Ou pral lakay la? Amen, m ap tou al lakay wa. Ah, ok. Amen, ale ansanm. Amen, dakò. Jodi a, samdi a, se zòn tou vin pran tout lane. Paske bagay yo, bagay yo lanvè. Kontwole sitiyasyon an la pou m wè kòman bagay yo ye la. Kòm mwen poko wè Davi ap vini, men m te gen randevou avèk mesye yo la, yo te di yo pral nan play, bon m pa konn si nèg yo ap parèt, ou konprann. Oh oh mesye yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Sa k pase menm? Ah men w konnen nèg la, nèg la wi, kòman nou ye menm? Ebyen ou konnen move lavi men gras a Dye depi nou pa sou kabann lopital. N avanse bò isi non, paske gen solèy lòt bò. Wi, m wè solèy la on ti jan, on ti jan, paske m lopital la pale pou kont ou. E m vle konn kisa ou gen. Kòman sa ye? Sa w. Ou konnen nou la, nou pa twò pi mal gras a Dye. Non men nan play, nan play m la nou prale la, m mawonnen m te di David sa. E sa David di mwen, li di. Ay jodi a la nou pa gen anyen, nou pa gen anyen bagay, yon fen semèn konsa monchè. Monchè wi, jodi a se yon gran jou pou nou fè yon ti pwomennen. Nou pral nan play la monchè, n al pran yon vire anba monchè. Monchè se konsa bagay yo ye menm, paske fò nou pa ka ret yon sèl kote. M te gentan wè ak Daline, mwen gentan di Daline tout bagay. Oh, m gentan pale monchè. Ah, depi w gentan wè, pa gen pwoblèm. M gentan di sa monchè, ou konprann. Non, nou prale bò Daline nan la, e pou n ka pale ansanm avèk Daline, epi pou n ka planifye tout bagay. Anben, anben, pa gen cho. Non, ann ale, ann ale. Ann ale, monchè, ann ale, ann ale. Ya. Baryè a fèmen, wi. Ou pa gen kle baryè a? Nou gen kle baryè a, men depi w wè moun nou bezwen dirèk la. M pa konn si se moun nan w bezwen, men si se moun nan w bezwen, w pap jwenn li non, paske m te kite baryè a ouvri, depi w wè baryè a fèmen, konnen Daline sòti, li fèmen baryè a, li sòti. Non, men ou, men nou prale konsa toujou, men nou prale kanmenm, si nou pa jwenn li. M pa panse ke w ap jwenn li. Non, m gen kle, m gen kle anlè a la, m pa konnen, ou pa konprann. Depi w gen kle a, ok, men si e pa sa, ke w pa t ap jwenn li. Non, ou mèt fèmen, ou mèt fèmen pòtal la, pa kite pòtal la ouvè, non. Non, m pap kite fèmen, m ap fèmen, men bon vwayaj, tande. Ok. Ke Daline la, li pa la. E kòm mwen gen kle kay la nan men mwen. Se mwen pa kwè Daline la non. Al frape mwen. Kle kay la, wi, kanmenm. N ap antre kanmenm. Nou frape, nou pa tande. N ap antre kanmenm. Daline ba nou, Daline pa la. Ou konnen Daline te la, Daline sòti monchè. Ou konnen, chita, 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 monchè. Monchè, e konsa bagay yo ye. Monchè, m te di Daline m ap vin dèyè li, bon, nou prale nan play. Men kounye a l sòti, byen m di l pa di nou kote l ye. Ou wè kòman w wè bagay sa nèg? M pa konnen non, monchè. Kèt, fò nou pran sa bagay yo, m pa wè sa m ta fè la non nèg. Poukisa nou pa rele l? Ah, sa w di a e vre, rele pou n ta rele l. Men m pa menm kwè l pati ak telefòn nan. M pa menm, oh, m pa menm kwè l pati. Bon, bon. Bon, men telefòn li la, ou pa wè? Ay. Li pa pati ak telefòn, men telefòn li la. M pa konn si lòt telefòn nan, si l pati avè l tou. Pa gen pwoblèm. Ah bon, m pa, genlè lòt telefòn nan nan men li, men m pa wè l. Bon, antouka, n ap fè yon ti rete si nou pa wè l tou, nou prale, ou konprann? Ok. Men, kote dlo fann nan? M pa konnen mwen. Ala koze. Monchè, nou pral nan plaj la. Wè pa wè, nou pral nan plaj la. Ou konnen jodi a, e fen semèn li ye. Nou pral nan bagay. Nou pral nan plaj, tout bagay. Ok. Ou konprann? Nou prale, nou prale, bon, men sa pou n fè. Nou Gon ide wi. Sa w di a, e sa pou m fè wi. Wi. Se rele pou m rele, pou m ta rele li, pou m ta konn kote li. Ban m gad si mwen. K, K. Mwen menm m pa konn si nan jwenn li. Men, son ekipe. Ah, telefòn sa yo gen pwoblèm. Monchè, e, sa n fè? Nou prale? Non, n ale. Ah, non. Bon, sa m te fè? M ka di mwen te vin la, l ka di se manti. Wi. Epi n ap ekri yon papye epi pou n fè konnen l te vin la, ou konprann? Wi. M pral ekri yon bagay la ki te sou tab la la, epi l ap wè m te pase la kanmenm. Ou konprann? Kounye a l ap sezi tande bagay sa, l ap tande si fwa te pase. Kounye a la, m ap ekri yon bagay la ki te pou li. Donk l ap wè m te pase la kanmenm. Te bonswa, bonswa da, bonswa da. Kòman, kòman ou ye? Se Sifwa. Mwen pase lakay ou, mwen pa jwenn, mwen pa jwenn ou. Ok. Rele m. Dakò. Dakò. Bye. Kite l la. Kite l la la, ann ale. Ok, ann ale. Men pa gen cho non, men nou prale. Ann fè.